bouch ou. Vye ou menm, Natacha. M di w sa wi, nan sa w vle antre a la. Nan sa w vle fre kò w la, l twòp pou ou wi. M pale w wi, nan sa w vle antre a l twòp pou ou. Lè w chaje pwoblèm nan mouda w, hein? Ou gen pitit ou k ap pouri nan prizon, ou pa ale tire l nan prizon pito, e mache jape a fouk sal ou a, hein? Fouk kilòt tankou bagay mekanisyen siye men. Yo pa, m pa sou bò w, w ap pale de Jimmy Danger. Ou pa jwe nan Nu Look, ou pa jwe nan Klass, m pa konn nan ki djaz ou jwe. M ta renmen konn nan ki djaz Natacha jwe. M pa bezwen pou fanm, gade ou twò sal m ta pran pou fanm. Men eta w, menm nan pòt ou pa ka pase, m pa kwè m ta al pran pou fanm. Ou soumoun anpil Natacha monchè, m pa konn nan ki djaz ou jwe. E m nan bounda w pou tout wikenn nan. M ap fè w rele m nan kot isi. Pou m konnen si se atis ou ye, pou m konn nan ki djaz ou jwe. A fout fòm blad ou a, ou konn sa m di w, ou sanble yon vye iglou, ou pa ka fè moun sou Facebook, e non papa w pou w ap site. Hein, ou wè m sanble a papa w? Yon moun sal ou ye, moun santi ou ye, al ranse a moun santi parèy ou.